Mwen kontre avèk yon moun ki renmen pale anpil. Chak ti diskisyon nou sa mete dife. Men si m konnen moun sa se yon moun ki renmen pale anpil, epi mwen menm mwen ka tanpere m, nan yon moman, nan nenpòt moman kolè, like, ke nou ye, mwen just bat pou m tanpere sa paske nan moman se mwen ki ka jere sa, ki ka tanpere sa. Ane a pral fini. Fè tèt nou yon pwomès. Renmen. Piga nou janm, janm, janm sispann renmen. Renmen ak kè nou. Renmen, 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 renmen. Renmen toutotan ke nou kapab. Jan m di nou an, sa k te pase se ke mwen bezwen, m panse sa ki rive demwazèl la jodi a, se pa sèlman li menm ki nan sitiyasyon sa yo. Nou pè rete yon fason sèlman pou moun pa wè ke nou tèl fason, pou moun pa gade nou tèl fason. Nou pè rete konsa pou moun nan antouraj nou ap di, ah, gade entèl, gade kòman l ye, sesi, sela ba. M vle nou konnen yon bagay. Wè kèlkeswa jan w ye, m desann mizik mwen an. Wè kèlkeswa jan w ye, si w aprann renmen w konsa, si w aprann tolere w konsa, gen regrè ke w p ap gen nan lavi. Paske w konnen gen fi ki prè nan moman sa, piske se nan moman fèt li ye, ban m desann rad mwen bay tèl moun, paske l ap ban m kòb, m ap ka achte cheve, m ap ka al fè zong mwen, m ap ka fè tèl bagay, m ap ka fè sesi, m ap ka fè sela ba. Poutan demen si Dye ve, Bondye prè pou l beni w. Demen si Dye ve, w pral tèlman genyen, e lè w fin genyen, w ap sonje kisa w te fè, kisa w te fè avan. Regrè ap anvayi w. Piga w janm bat pou w gen regrè nan lavi. Fè yon ti tann mwen, m ap pran yon ti jèl pou nou.